Nan maten, bò Plas Dam Pòdepè, machann ak teknisyen k ap prepare aparèy elektwonik kòmanse ap ekspoze. Kèk biwo nan ozalantou a kòmanse ap ouvri pou bay sèvis ak abitan nòdwezyen. Legliz katolik la li menm apèn fin chante yon antèman. Sa gen plis pase 40 lane depi ke inisyativ Plas Pòdepè a pran chè. Pyonye a se te mesye Phalès ki te konn òganize kèk aktivite nan espas la tankou fabrike ban epi make non kèk notab nan vil la epi netwaye. Rakonte nou, Madam Aude Frédéric Vassor, alyas Manman No, yon dam 78 lane, depi ke l ap viv bò Plas Dam. Men, pou mwen menm, m te gen yon pèsonaj la, Bòs Pharès. Wi. Pharès te di li te konn fè cheve. Moun yo rele bay chemen. Kwafè. Li te konn fè cheve la. Pandan sa m te wè se Bòs Pharès ki te konn ap okipe. Mwen menm, m ap vire tounen, men Bòs Pharès ki te konn ap okipe. Lane 80 konsa, li te fè ban, m te wè l ap pran. Li bon, li te mete chak pèsonaj lavil la menm, li te mete non yo. Paske li te mete Michel Sylvain, li te mete Jean Baptiste Molia, papa m. Antouka, chak pèsonaj yo, li te fè yon ban epi make nan do. Men m te vin fè timoun yo la, tout timoun yo toujou ap monte ban yo te dimanch. Men pa t ankò wo konsa non. Li te ba nèt. Epi aprè, men te gen. Toujou nan mikwo nou, li rakonte depi 1980 a no jou, li asiste a plis pase 4 renovasyon. Genyen se Leta e gen lòt se sektè prive a. Yo vin defèt, yo vin mete yon sòt de graden, pa wo tou non, pou monte, pou si w bezwen pale, si gen. Yon sòt de stage yo te fè, yon stand, yeah. Wi. Fè 2. Yo vin retire l ankò. Yo vin fè dènye. Men sa e nan ki ane egzakteman? M pa ka fin. Ou pa ka fin sitiye an ki ane? Si pitit gason m nan te la. Ok. Plizoumwen, sa ka di doktè Martini Vasseur. Ok. L abite nan abitasyon nou avè l. Ok. Li t ap plis ba ou bagay. Ok. Yo vini, yo fè youn ankò, fè 2. Yo vin fè yon twazyèm ankò. Yo vin remanye ankò. Yo fè yon twazyèm. Yo vin kouvri anlè. Yo mete mach pou monte. Li te la tou dènyèman la. Sa gon ane pou plas la gen la. Sa, plas sa ou pa raple konn ane gen pou sa. E sa pa gen lontan. Sa pa fèt lontan. N ap raple nou sa gen plis ke 6 lane, nouvo plas sa te fè pati de youn nan 9 pwojè enfrastrikti ke gouvènman Tèt Kale a te genyen pou moun Pòdepè. Nan yon akò ki fèt ant Lamèri Pòdepè ak Paulette Charles, ki se nouvèl okipan plas la, ta rive fè nou konnen ke li siyen yon kontra pou 5 lane. Li pwal mete sekirite, limyè ak biznis li. E li pwomèt pou ke plas la toujou rete pwòp. Etandone koup dimond lan se nan 2 jou, kèk jenn gason kòmanse ap frekante ba ki gen anlè plas la. E li mande pou tout moun Nòdwès toujou kenbe deyò ak anndan plas la pwòp. Se te Louis Marc Arthur, Rezo Nòdwès.